Gen de fanm m wè ki t avè w, san w pa fè l anyen, ou wè l leve l kite w l ale. Sa misye di la? M pa konprann. Aprè yon de twa kat mwa, ou wè l tounen ankò. Pou ou menm, ou wè l met nan tèt ou, o depi fanm lan ale l tounen ankò paske l renmen w. Al kwè sa non. E kote l t ale a pou li menm li panse e byen l ta pral byen, Bondye fè afè l tout jan bagay yo mal pase. Laplipa nan ayisyen m pa konprann yo menm non. Poukisa? Wap wè kite se bagay moun t al manyen la yo te kenbe m tout nèt tap leve kanpe o mete dife sou mwen. Men tou dèyè m rele m pa m fè sa m konnen avè l. Men kounya tout nèt pran lwa. Apre de jodi a m fè kwè m pap janm kite malè sa rive m ankò. Poukisa? Paske m wè si m pa bay bagay sa a vag m ka mouri. Sa misye di la? M pa konprann. Yè maten pandan m chita devan lakay la konsa, voup telefòn mwen sone. Lè m gade se yon tonton m ki Etazini ki rele m. M di alo tonton cheri a kòman w ye? Li di pitit gason m lan m anfòm. E m pap ka gentan pale avè w la non. Nan travay m prale la m voye yon 100 dola pou ou gentan al dèyè l. Pèp ayisyen nou pral kriye. M di pa gen pwoblèm tonton cheri a m pral dèyè l kounya. Voup m pase m pran yon vye mayo m voye sou mwen san benyen. M koupe sa a mwen tanpri. M gentan al dèyè kòb la. Men apèn m sot dèyè kòb la la, ou konnen Ayiti depi w gen 100 dola nan men w, ou sòti w gran nèg. Tèt mwen cho, m pa wè kisa m ta fè a kòb la. M di a kite m al voye yon ti dlo sou mwen, voup, m gentan desann anba a la, m al nan bouzen. Lè m rive, m pap ba nou manti mezanmi, m wè yon seri de bèl fanm. Fanm ki pi bèl la, li m chwazi. Yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M antre anndan avè l. Men apèn m antre anndan konsa, m manyen fanm lan, fanm lan pa vle. Li pa vle kite m touche l menm. Rapid, li fè m retire rad sou mwen, li mete pwotèj la pou mwen. Tande byen wi peyi a! Men apèn m pral antre bagay la, li di a yon sèl kondisyon. Lè m gade m wè l pase men li pran yon ti radyo, li mete yon mizik J-Beatz. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Li di oh depi mizik la fini, m pa fini, m ap leve sou li. Sa misye di la? M pa konprann. M di ki kaka w ap radote m la? M di epi w voye m ba w lajan m lan an. Li di oh m ap gentan konnen. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Ok nou demare. Mezanmi nou pa mande m koze, men mizik la fini, m poko voye. Sa n ap fè menm Nono? Oh manzè di m leve sou li. M di bon epi w voye m te pran kòb la m poko voye w ap di m leve sou ou. Lè m gade m wè l pase men anba zòrye a l rale yon kouto. Li pase l fap! Men sa l fè m wi. Kounya la m ap poze tèt mwen kesyon, bon e si e pike l te pike kouto sa la, m kaka? Ou menm ki gen fo dan, von gade videyo sa, ou mèt kòmanse retire l wi. Poukisa? Paske bagay la pa pral dous la menm. Sa misye di la? M pa konprann. Maten an mwen menm ki chita devan lakay mwen konsa, menm kote a m wè mennaj mwen tcheke m. O cheri ou menm m te bezwen la a. M di a cheri pa la mennaj ou non. O on bagay m te vle di w m pa vle w fache. M di a cheri m pap fache ou mèt di m li. O cheri m pa vle w fache. M di a cheri kisa w pral di m la pou m fache. M di a ou gen dwa di m on bagay m pa kontan, m di w a cheri pa di sa ankò. O cheri ou pa konnen nou pral gen dezan ansanm la ou pa janm ka fè m voye. M di an e sa w ta pral di a ou pa vle m fache a? M di a Bondye fè e pa yon lòt nèg w al di sa. M di a cheri m pral fè w voye kounya la. Rapid, m pran men manzè, m antre lakay mwen avè l. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m rive, m pa kite l manyen yon rad sou li. Mwen menm ki retire tout rad sou li nèt. Menm kote a m di a cheri anvan m kòmanse m pral ba w yon ti bèf anvan. Menm kote a manzè ouvè pye l vap! Mwen menm ki te gen yon brikè nan pòch mwen, m pase m pran l. M limen l, fap! M kole l nan grenn pra manzè. Menm kote a manzè tire pipi. M di a cheri ou resi voye atò. Apre de jodi a m pap janm kite malè sa rive m ankò. Poukisa? Paske doulè yon gason se pou tout gason l ye. Sa misye di la? M pa konprann. Maten mwen menm ki leve m pran chèz m chita devan lakay mwen, Menm kote a, m tande yon ti diskisyon. M fè yon apwoche, lè m gade m wè e vwazen an k ap goumen a madanm li. Lè m mande kisa k pase, o m tande vwazen an ki pa vle ba l kòb. Menm kote a m deplase, m di a, bagay madanm a mouche moun pa rantre nan sa. Manti, m konn kisa m ap defann. Yè aprè midi mwen menm ki fon 5000 dola nan bòlèt la, m tann kon vwazen an deplase, foli djandjanm moute m pran fanm lan met lakay mwen. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Mezanmi nou pa mande m koze. Vwazen an te konn kwit aran chak jou, men depi fanm lan leve, li pa wè l pa tande w e poul l ap kwit. M koupe sa a mwen tanpri. Men nou pral nan 15 jou la. Men maten an m leve kòb la fini. 250 goud ki rete. Kounya la m kite l sou tab la, m di manzè fè yon ti diri blanch pou mwen, m pral nan travay lè m fini m a jwenn li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi nou pa mande m koze. Men apèn m sot parèt la, lè m gade m jwenn kay la k ap gade m wi. Mwen m son nèg kote w wè m ye la manje pa ka fè m fè nenpòt bagay. Poukisa? Maten an la m leve anba tout solèy cho a m di a kite m vin fè de twa ti videyo. Sa misye di la? M pa konprann. M pap ba nou manti m tèlman mache m rete m swe. Pandan m leve tèt mwen konsa lè m gade m wè gon patnè k ap vini. Depi sou fòm mache m di a sa pa ka gason menm. M koupe sa a mwen tanpri. Tou kareman misye pa wont byen frekan ankò wi. O pou jan l wè m swe a l ap fè m kado yon jip m al ba l yon ti sèvis. M reponn mande misye èske l konn tande nonm lan masisi deja? Tout fè bagay nan tou dèyè. Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! Nono gade yon sezisman. Poutèt yon sèl bagay wi m pa fann tèt misye. Mezanmi gen moun ki pran moun pou makak wi. Poukisa? Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, lè m gade gon kouzin papa m ki parèt a yon fi chanmenn, o yo voye l tounen pou 3000 dola kòb lekòl, o kouzen gade kòman w ka ede m. M koupe sa a mwen tanpri. Sa k touye m nan, manman l la papa l la l pa pote l ba yo non. Mwen menm ki son entelijan m pa di l anyen, m di a 3000 dola pa kòb kouzin. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. M di a kouzin kote w wè m chita la yon pwoblèm m gen la tou wi. O sa m gen la. M di a depi maten la m gou anvi plimen gade kòman w ka ede m non. O sa m ap di l konsa èske pa kouzen m ye? M di an wè lè w gen lespri. M di kon fè lè yo te ba w fich la tou pa t pote l bay manman a papa w. Mezanmi pou m la sou rezo a gon seri de bagay k ap pase epi m pa janm konnen. Sa misye di la? M pa konprann. E pa m tande nèg ki te rantre Widiana lan Biden lan Widiana gintan kite l se a yon lòt li ye kounya. M pa konn anyen non se di yo di m wi. Si n kwè m manti ban m rele Bègòm pou n mande l. Bagay la pral grav wi. Bègòm vin pale w. Nan jan w bezwen mete l.